Kisa ki bloke w? Kisa k enpeche w avanse? Èske se wotè w? Gwosè w? Koulè w? Ou senpleman paske yo pa kwè nan ou? Èske se paske kè w brize deja? Èske se paske w te eseye deja? Men sa pa t mache. Men gen moun ki eseye 5, 10, 20, 30, 100 e 1000 fwa anvan yo reyisi. Ou menm konbyen fwa w eseye deja? Yonn, de, twa? Oubyen sèlman ou paralize pa pè yo? Ou sèlman kwè ke sa p ap mache? Ou sèlman panse ke sa kapab pote yon difikilte? Epi w kanpe la. Oubyen senpleman paske w te rakonte rèv sa avèk yon moun epi l te di w non, sa p ap mache. Oubyen l ba w egzanp yon moun ki te eseye deja, sa pa t mache. Epi w chita. Pandansetan, gen yon lòt ki genyen menm rèv avè w, ki nan yon lòt bò nan mond lan, ki chak jou ap travay, ki chak jou, chak jou, chak jou leve e poze yon pyè. Chak jou l leve, l pran pèl li e l kòmanse trase desten l. Demen. Tout sa w gen pou fè w mete l pou demen. Men, kilè w ap kòmanse? Kilè w ap konprann ke se jodi a pou trase demen w? Kisa w vle? Kisa w vle? Ou vle pou yo toujou ap trete w menm jan yo konn trete w la? Trete w tankou yon pa itil? Yon moun ki pa konn sa l vle? Oubyen w vle fè yon chanjman nan lavi w? Kiyès w ap tann? Yon tonton? Yon matant? Yon moun ki te di l ap ede w, men ki pa janm vini? Ebyen, desten w se nan men w li ye. Kreyon sa se nan men w li ye pou trase desten w. Sa w ap fè? W ap admire sila yo ki rive oubyen w ap rive tou? Ebyen sonje, gen anpil nan sila yo ki rive, yo te mete deyò lekòl, swa pou twò kreten, swa paske yo pa t ka peye lekòl la. Men sa pa t dekouraje yo. Okontrè, sa te limen yon flam anndan yo, fè yo santi ke desten yo se nan men yo. Se yo ki gen pou yo trase desten yo. E yo te aji, e yo chanje desten yo. Jodi a, ou menm tou kapab. Ou menm tou kapab. Sa lòt yo di w pa ka fè yo, ka moutre yo ka fè l. E se nan moman echèk sa yo, se nan moman kote bagay yo pi di, se nan moman kote plis moun pa kwè nan ou, ou kapab kanpe e moutre a lemond antye kisa ki vrèman anndan w, kisa ou vrèman ka fè. Alò pa kite regrè, pa kite echèk kanpe w. Men aji, aji, kwè nan rèv ou, kwè nan sa ou vle a. E se konsa, lè w fin reyalize l, lòt moun va kwè nan ou e va mande w fòmil lan. Pa janm bat pou se ou k ap mande moun fòmil, men kreye pwòp fòmil ou. E konsa, w ap reyalize. E siksè pa w la, w ap fyè de li. Ou kapab. Ou kapab. Tout sa ki enposib, se tout tan on moun poko fè l. Men depi yon moun fè l, li pa enposib ankò. Alò chache fòmil lan. Chache fòmil lan si yo pa vle ba ou. E se konsa vi w ap chanje.